Hello everybody, byenveni sou chèn Miss Castor la, non pa m se Francisca, si se pou premye fwa w ap gade, pa bliye klike sou ti bouton wouj la pou kapab abòne, e si w toujou vin gade nou, mèsi paske w tounen ankò pou yon lòt videyo. Jodi a mes amours, nou pral pale de atis ki rele Spice la ki se yon Jamayikèn ki te sipoze pèfòme yè ansanm avèk Blondedy Ferdinand ki cancel. Kesyon tout moun ap poze nan lari an, èske se yo pat genyen pou yo t al pèfòme menm oubyen èske se Ayisyen ki fè yon kou moute ki fè ti dam nan pa al pèfòme ansanm avèk Blondedy? E nou la, mwen menm, nou konnen jan m toujou fè l, m la pou m ban nou opinyon nou, sa m panse, base sou sa m tande, and then ou menm, w a deside pou wè si se yon bagay ou ka kwè, si se yon bagay ou panse ki pa nòmal. Epi n ap bay ide nou nan kòmantè yo. Premyèman, sa mwen konstate nan tout sa k ap pase yo la, pandansetan Blondedy ap pran foto, pran videyo ansanm avèk Spice, li poste yo sou paj Facebook li, paj Instagram li. Mwen menm mwen tcheke paj Facebook Spice, mwen tcheke paj Instagram li, m pa wè okenn foto Blondedy. M pa wè okenn foto Blondedy ansanm avè l. Sa se 1. Dezyèm bagay, mwen tande gen anpil moun ki ap di se Ayisyen ki rele pou di y ap tiye Spice, y ap menase Spice, se sa k fè li pa vin pèfòme. Premyèman, yon gwo atis konsa pa mache san bodyguard, li pa mache san sekirite. E menm si Ayisyen ta rele l pou yo ta menase li, sa pa ase yon rezon pou l pa ta vini, daprè mwen, pliske moun sa yo toujou mache avèk gwo sekirite, but again, m ap vini sou sa aprè. Gen anpil moun ki di se yon scam, Blondedy te jis fè sa kòmsi pou l te kapab ranmase kòb sou Ayiti, paske daprè sa m tande, pou peye pou VIP ticket an, li koute 400 dola. Premyèman, mwen menm m pa t ap janm ka peye 400 dola pou m al, m twò cheap pou sa. I love my money, m renmen lajan m, m fè l nan di, no way. But anyway, premyèman, si se ta vre, se Ayisyen ki t ap plede rele ti dam Jamaican nan, manager li, pou di Blondedy se yon moun ki pa serye, pou yo pa fè biznis avèk li, m twouve nou menm Ayisyen nou rive twò lwen. Dayè tout moun konnen, oubyen si w pa t konnen, Jamayiken pa renmen Ayisyen. Non, yo pa renmen Ayisyen. Sa vle di nou desann valè nou nan dènye limit, nan dènye pwen. Si nou ta pral rele manager Spice pou nou di l Blondedy pa bon, paske sa moun yo toujou di, rad sal, rad sal lave an fanmi, menm si Blondedy nou ta, jan nou di l pa bon, li pa bagay lan. M pa kwè pou nou ta rive nan yon pwen pou nou t ap rele yon lòt nasyon pou nou pale mal de nasyon pa nou an. Antouka, apre sa, lòt bagay mwen reyalize, poukisa Spice poste sou Instagram li a la dernière minute ke li p ap la. Tandi ke gen moun ki di konsa ke Spice te di li pa t janm pwograme pou l te nan pwogram nan. Gon bagay fishy ki ap pase nan pwogram sa. Poukisa m pa t janm wè bagay la sou Instagram li? And why li tann a la dernière minute pou l poste di l p ap la? And poukisa menm li menm nan di konsa ke yo pa t ka vini ansanm avèk lajan pou yo te peye l? Kounye a mwen menm sa m ap poze mwen kesyon, tout moun ki te gentan peye tikè sa yo, paske atis sa yo koute chè. Pou deplase moun sa yo, fò ou depase 10 000, fò nan 10 000 ap monte pou deplase pou yon atis konsa vin jwe. So, kesyon pa m kounye a la, sa k pral pase ak moun ki te peye tikè, ki te peye VIP? Mwen menm, yon fanm tankou m ta peye tikè mwen, epi ou pa vin jwe cheri, m t ap rele bank mwen pou, bank mwen ki t ap remèt mwen kòb la, epi bank lan kounye a li menm li t ap al nan dada nou. But anyway, m kite kesyon sa yo pou nou, pou nou menm anba ti tèt kòmantè yo pou nou reponn. But gen yon bagay k ap, gon moun nan istwa sa k ap bay manti. Either Blondedy oubyen either Spice mete tèt ansanm avèk Blondedy pou yo ranmase lajan, pou yo fè konnen l ap la, epi a la dènye minit li cancel. Pou yo di se Ayisyen k ap rele, oubyen Ayisyen te rele vre, oubyen pwomotè yo, oubyen manadjè yo ap bay manti. Yonn nan yo. So, m rete la avèk videyo a, guys, n ap pran lòt fwa ankò.